98% ajans oubyen raketè ayisyen nou yo, se son de moun ki pa onèt, se vòlè, nèg sanwont, mwen si nou konprann non. Ti 2% w jwenn ki onèt la, e pa onèt a 100% non ki gen dwa. Si l konnen l ta menm lòt yo k ap koupe gòj ou, pete fyèl ou, konnen k ap chèche fè yon 15, 20 mil anplis a, men sa wè ti 2% ki onèt ki ka di bon, m p ap tèlman pete kou l twòp, m p ap tèlman koupe gòje ti malere sa twòp ki nan Sendomeng oubyen Ayiti, k ap pase mizè a, l gen dwa fè yon ti grapday ki minim nan. Li vrèman minim. Ou konprann se sa ke m di w 2%, 98% se vòlè. Paske se son de nèg oubyen fanm ayisyèn mwen yo ki vin nan peyi. Sa konn sa k bèl la majorite nan yon seri de ajans vwayaj, ou tande ajans oubyen raketè ayisyen ki nan peyi blan, ou tande raketè oubyen ajans lan, pafwa menm lang peyi a, kote yo ye a gen anpil ladan yo ki pa konn 15 mo nan lang peyi a. Ou konprann? Lefèt ke yo konnen pòdyab, majorite Ayisyen, sitou Ayiti, Sendomeng, bezwen kite peyi a, ou tande nèg sa yo, olye se yon, se son de moun yo ki vini, se moun yo ki pa renmen kòmanse de zewo menm jan mwen menm avè w. Ou konprann? Ki pafwa ki bat pou nou kòmanse yon ti biznis a tèt nou, paske se nèg yo ki renmen rive vit pou yo fè, renmen fè moun wè, konprann? Paske nèg la gentan mete nan tèt li depi l se ajans vwayaj oubyen l se raketè jan nou di l la, byen rapid la, l ap byen pase, l ap ka achte machin, l ap sesi, l ap selòt bon paske e deplimen l pral deplimen. Paske nèg sa yo se san de nèg yo pa gen konsyans. Ou konprann? Se tou de moun ki pa gen konsyans paske se fanm kòm gason ki melanje. Paske w ap wè de fanm figi yon pakèt de moun la depi yo fè pip yo pile tè peyi blan yo ajans. Ou wè nèg sa yo pa gen konsyans, moun sa yo pa gen konsyans, moun sa konprann non. Le pli souvan anvan moun nan fè yon krim konsa pou l gentan panse yon moun ki an Ayiti la, anvan moun sa sanble yon lajan pou ba yon 2, 3, 4, 5 mil dola ameriken, E pa ti mizè moun sa pase. Moun sa yo pa gen konsyans pou yo mete nan tèt yo, yon moun ki nan Sendomeng, pou l sanble lajan la, pou l ba w regle yon bagay pou li, pou retire l Sendomeng nan kouri. Mizè moun sa pase nan kouri devan imigrasyon, moun sa yo pa dòmi trankil. Pou wè nèg sa yo pa gen konsyans pou yo pran lajan sa pou yo manje l, yo blo moun sa. Mwen nou konprann non. Anpil ladan yo menm lè yo konnen Ayiti la ou pa ka regle anyen wi, y ap toujou ba w konsèy li fasil ke yo ka retire w nan Ayiti la, yo ka retire w Sendomeng nan yon semèn. Se son de mafya, vòlè. Mwen nou konprann non. Li difisil moun sa yo pou yo onèt. M konnen gen nèg yo ki pral rayi pou sa m di a, li difisil. E depi w wè nèg la vini l mete kò l nan kategori se ajan, se raketè, se son de vòlè, mafya. Moun pa konn wont, moun sanwont. Mèt kwè nan sa m di la. Ti 2% ki onèt la, li vrèman minim. E li pa onèt 100% non, li gen dwa pa deside yon gwo mafya menm jan avè l. Li gen dwa di bon, li p ap koupe kou twò mal, men kanmenm l ap regle bagay la. Mwen si w konprann non. Men l ap fè lajan, men kanmenm l ap fè tout efò pou l retire ti malere sa an Ayiti oubyen Sendomeng, ou konprann. Men gen vòlè yo, non plis y ap manje lajan, epi w tou rete kote w ye a. Li difisil pou jwenn moun sa yo onèt.